Kòman? Yo konsidere w kòm pitit Petrocaribe. Mais écoute, je parle d'enquête. Non, e sa m di w, li fasil pou fè l paske ou nan Petrocaribe. Kòman nan Petrocaribe a? Oh. Ou bliye sa? Radio Mega. Raple m non. Premye lajan, premyè rezolisyon yo pran an, ou te la wi. M te la kibò? Oh, an 2008. Wi, men m te la kibò? Ou te nan Sena a. Wi, m te nan opozisyon. Ou te nan Sena a. Se pa mwen ki pran rezolisyon an. Non men pa bliye, ou dayè se youn nan moun ki bay madan Pierre Louis. Ekoute. Ou jwe ki yo vin chache w pou bay madan Pierre Louis. Non men ban m di w yon bagay. Non, sa vle di ke Youri Latortue se pa yon etranje. Men vrèman. De Petrocaribe. Men vrèman, monchè, ekoute. Mwen sot di w gon defyans, gon defyans la. Ou pa ka di mwen pran rezolisyon Petrocaribe, se lekzekitif ki pran. M pa janm di sa. J'étais sénateur de l'opposition. Ou te temwen, m ap di, ou temwen de la toute première résolution prise nan kesyon Petrocaribe. Men tout moun temwen. Tout moun temwen. Men ou te yon aktè, monchè. M pa, non, m pa t aktè. Dayè, ou te menm gen devwa pou te kontwole premye 197 milyon an. Ou kanpe w gade l. W ap asiste. Jisteman, se paske. W ap asiste 197 milyon ke nèg ap depanse. Se paske ankò, nou pa gen jounalis envestigasyon. Paske le 8 décembre 2008, la première personne qui a convoqué le ministre des Travaux publics, il s'appelle Youri Latortue. Ou pa gen prèv pou sa? Ah, kòman fè pa gen prèv, monchè? Non, mwen gade l. Ou pa li rapò a? Ou pa li rapò m nan? Non, ou e ou ki ekri l. Non, men toutes les preuves. Non, e pa ke mwen ki ekri l. Non, men. J'ai pas fait les preuves. J'ai pas fait les preuves. Epi m panse ke. Fò w vin avèk seyans lan. Non, men m panse ke se pa de moun m ap fè diskisyon, se yon jounalis k ap poze m kesyon. Omwen l ta kite m reponn. Paske la w ap fè du tac au tac avè m, se kankou ou anfas mwen. Men mwen menm, ban m di w. Pa fè sa. Non, men se sa. Paske se yon jounalis ou ye, se pa yon moun ke m ap joure. Se pa yon moun ke. Non, e relans li ye, e relans li ye. Se yon sitiyasyon w ap eseye konnen. Se relans. Le 8 décembre 2008, le sénateur Latortue, président de la commission justice et sécurité, se li k an premye ki konvoke le ministre des travaux publics. Li konvoke l paske yo debloke 80 milyon dola pou achte ekipman CNE, e kòb sa a ke yo debloke pou achte ekipman CNE a, li te mal pase. Et que j'étais le président de la commission, le sénateur Benoît était là, tout sénateur, j'ai fait la première convocation. La première convocation. E lè m fin fè premyè konvokasyon an, à partir de ce moment, yo di m ke dans un an, dans un an, ils auront tous les rapports paske kòb la poko fin depanse. Je reviens en 2009. Nou konvoke kounye a pou ke Madam Pierre Louis ba nou rapò a. E lè nou mande l rapò a, 3 mwa aprè, li voye yon rapò ke senatè Benoît te kalifye d'album photo. An 2010, lè ke Prezidan Préval pran 3 lòt rezolisyon e li tou pwofite de tranbleman de tè la pou l fè pase le plan CIRH. E a CIRH la, li mete 18 mwa urgence. Sa vle di ke tout kòb ki pral depanse pandan tan sa a, pa gen appel d'offre. J'étais parmi les trois sénateurs, le sénateur Beauplan, le sénateur Hériveaux et moi-même, ki te kanpe, ki te di sa p ap pase. À un certain moment, on a été abandonné par le sénateur Wi, m sonje Hériveaux avèk Judenel. Nou te 13, 14, li vin chanje e nou pèdi batay la jiskaske m te komèt on enpè lè sa a, m t al rale mikwo a nan bouch senatè prezidan an, m te tèlman fache, j'ai commis un impair. Et après, je me suis excusé auprès du sénateur Bastien. Lè sa, se te lekòl majistrati. C'était l'école de la magistrature. Donk, en trois fois, j'ai convoqué. En trois fois, j'ai essayé de faire quelque chose. M echwe. Ou konn sa m te di prezidan Martelly? M di prezidan Martelly, nou rive la. Ou konnen ke pi gwo pwoblèm ki genyen aktyèlman ant paleman an, se la kesyon de Petro-Caribe. Rapò ke yo bay yo, yo pa janm vrèman koresponn a sa k depanse. M di prezidan, m ap di w yon bagay, veye sou sa. Paske mwen menm, lè m te rive lòt bò a, m ap gade rapò yo, albòm foto, m ap gade rapò Bellerive yo, y a de problème. Comme conseiller, je l'ai dit. Paske, ou konn sa k te pase, Guerrier? Se ke kòb sa a, li te mal oryante depi sou Préval. Radio Mega. L'argent de Petro-Caribe, se yon kòb ke Venezuela, à travers la loi sur le BMPAD, le Bureau de monétisation et des programmes d'aide au développement, se te kòb pou ke Ayiti te konstwi yon pwogram de devlopman. Le président Préval, li te pè kòb la. Yo kòmanse pran premye bato yo nan fen 2006, 2007, e an 2008, lè te gen siklòn nan, te gen 300 milyon dola sur le fonds Petro-Caribe. E lè sa a, prezidan an te fè yon refleksyon, li te di ke kòb sa a m p ap manyen l, se pou konstwi yon pwogram ki t ap pèmèt nou gen yon mayaj woutye dans le pays. Men, pa presyon e pa le fè te gen 5 siklòn ki te pase Ana e Ike, le 3 septanm 2008, li debloke les 197 millions de dollars. E depi lè sa, c'était le mauvais exemple. C'était l'exemple à ne pas suivre. Men tout moun, jiska katòzyèm rezolisyon an, ils ont fait la même chose. Donk, la mauvaise orientation du Fonds Petro-Caribe, se li ki vin mete nou nan tout deriv la. Et c'est pour cela j'ai conclu dans mon rapport que Petro-Caribe, se pa yon kesyon de PHTK, se pa yon kesyon de Préval, c'est un système qui est en place, qui vous prend en charge, e lè w rive, si w pa fè atansyon, w ap pase ladan l. Men ou pa janm kòmsi reflechi yon fwa menm ke kèt, gon lajan Petro Caribe a ki te rive sou mwen. Sa pa egziste nan ka pa w la ditou. Non, écoute, je vais te dire, ban m di w, Guerrier. Ou wè mwen menm. Paske Gracia sot di dènyèman, wi, li gen kòb Petro Caribe a e se ou ki te ba li l. Èske sa pa rive ke gon kòb ki te travèse nan men w? Lè w ba yon moun, se lè ke ou fè yon chèk ou ba li. M pa t ba li. E, écoute, mwen menm m ale odela de sa, paske gen de lè, gen de bagay ki soti sou do w, ou yon ti jan pèdi, ou wè ou pa retwouve w epi w di tout bagay. Men je vais te dire quelque chose, Guerrier. Ou pa janm mande poukisa senatè Latortue li menm, li nan yon depatman, 2006 eleksyon li genyen, 2008 pati l genyen, 2010 nou genyen, 2015 nou genyen. Ou konn sa k enterese m, je fais de la politique. E sa k enterese m, se wè tout sa ke m ka fè lakay mwen. Ou panse kòmsi se mwen ki pi bon senatè ke sa k te soti nan Pòdepè ki pa t bon, sa k te soti nan Nò ki pa rebon? Mwen menm, mwen konsyan ke jodi a, kenenpòt kote ke m ye, ke m nan palman an, fò m wè kòman m ka ede depatman m. Ke m nan palè a, fò m wè kòman m ka ede moun ki ban m vòt la. E mwen menm, glwa pa m, se wè ke mwen se yon senatè. M ka pran yon dezyèm manda. M ka pran yon twazyèm. M ka pran yon katriyèm. Paske, kèlkeswa jan l ye, yo ka joure senatè Latortue. Men w ap jwenn yon majorite ki di, il a travaillé. Il s'est défendu. E se poutèt sa, mwen menm, mwen panse ke sa k pi enpòtan pou mwen jodi a, se wè kòman. Si w di m ke si gen yon pwojè k ap vin nan depatman m, li nan bidjè a, èske m p ap enfliyanse? Wi, m ap fè enfliyans pou pwojè a al nan depatman m. Paske mwen pa ka konsidere ke jodi a, mwen gen yon depatman, epi pou tout lòt ap jwenn, pou pa m lan pa jwenn. An 2008, Guerrier, n al Kiba a prezidan Preval. Gon bagay m ap di la. Ou konnen nan 3 santral elektrik, gen youn ki Okap, gen youn ki Gonayiv, gen youn ki Pòtoprens, se pa pou Gonayiv li te ye? Ebyen, on a joué, j'ai dit au président Préval, nous devons avoir une centrale aux Gonaïves. C'est la ville de l'indépendance. Vous êtes originaire de cette ville. Men lajan likid, pa egzanp, pa rive nan men w nan pa Petro Caribe. Men kòman l t ap fè rive nan men m? Apati de kisa? Non, menm jan Gracia di ke li jwenn li an. Bon, ekoute. Ou konprann? Ou pa, paske ou di gen plizyè depite ki te fè demach, ki te fè demand, ou menm ou pèmèt ke yo jwenn yon ti bagay. Lè y ap fè yon festival, yo mande sponsò. Non, Estrella, m ap di w menm. Wi, yo mande sponsò. Paske se nan depatman l ap travay. Èske ou menm ou pa janm mande Estrella anyen? Poukisa m mande l la? Piske mwen menm, mwen panse ke mwen rive, mwen menm, mwen gen chans gon konpayi k ap travay. Radio Men, Guerrier, poukisa w panse ke nan tanperaman nou menm klas mwayèn, fò nou toujou ap mande? Apa ou pa se yon deriv. Non, men apa w konfime ke Gracia lòt depite mande? Li pa mande, pou mwen, li, m pa konn kòman l ap itilize l kounye a, men lè l te mande a, se te pou fondasyon l lan ke l te mande. E men l mande kanmenm. Wi, li mande pou fondasyon. Èske bò kote pa w, sa pa janm rive pou fè demann? Mwen menm, ban m di w an jeneral, ou konn poukisa m pa mande? Paske mwen panse deja ke m nan yon pozisyon ke mwen menm konpayi m ap travay, m pa gen pou m mande. M pa gen pou m mande. M gen enpresyon jodi a gen anpil bagay nou pèdi depi lontan nan, ou konn nan kisa? Nan jan nou leve. Mwen menm jan m leve Guerrier, nan fanmi nou, yo aprann nou ke se pou degaje w pou reyisi nan lavi. Wi, bat lavi pou soti nan twou a. Tu n'es pas le seul. Dènyè kesyon, piske moun yo k ap voye kesyon yo, m pa pran, m pa al sou telefòn nan pou m pran kesyon, dakò? M pa al sou telefòn nan pran kesyon, paske fò m gade entèvenan an k avèk mwen la. M ap gade l dwat nan zye, m ap gade Youri Latortue, jisteman. Okontrè, retire linèt la pou m gade zye w. Non, ou konnen m gen yon zye ki pa fin kòrèk, fò m byen gade w. M pa fin wè byen. Èske viza w cancel? Viza ameriken w, li cancel? Non, m pa gen viza cancel, non. Viza ameriken w valid? Non, viza m, viza m la. Ki dènye fwa w pati? M pa sonje. Ou pa sonje ki mwa? M pa sonje, non. Sa gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa? Depi lè yo te cancel viza m, de 2007 a 2011, mwen menm, mwen konsidere ke lè m pati, se Lè senpleman gen ijans. Sa w rele ijans? Lè senpleman mwen gen rive, mwen gen yon gradyasyon oubyen gen yon moun ki malad. M panse ke. Men w gen lafanmi ap viv aletranje a. Wi, men fanmi vin wè m. Tout timoun mwen, tout timoun mwen vin wè m. Regilyèman. Ou pa sonje dènye fwa w pati? Ekout, tu sais, sa depan de apwòch ou de viza. Mwen menm, m fè yon eksperyans nan kesyon viza. Non, atann, atann mwen. Se yon kesyon m poze w. Atann mwen yon minit. Ki dènye fwa w pati, èske viza w cancel? Atann mwen yon minit. Sa depan de apwòch ou. Mwen panse ke lè w nan politik, fò w pa depandan nan yon viza. Paske mwen menm sa te rive m ke yo te cancel li. E le fè ke yo te cancel li a, m te viv konsa, j'apprends à vivre comme ça. E m panse ke mwen vin viv konsa paske m panse ke yo te fè m yon abi. M panse yo te fè yon abi. Men j'ai appris à encaisser et à vivre de cette façon. Sa vle di ou pa okouran ke viza w cancel? Non. Ou pa okouran. E ou pa vwayaje sa gen kèk tan? M vwayaje. Ou pa sonje ki dènyè fwa? E l'autre jour ke mwen menm m t ale an Chin. Ah, m t ap pale de viza ameriken. Ou pa sonje ki dènyè fwa w al Etazini? M pa sonje, men mwen menm mwen ka vwayaje. Men m di w m pa viv de sa depi lè yo te koupe viza m. Yo te cancel li, e m panse yo te cancel li de fason, e m panse, m panse yo te cancel li de fason, pou mwen, ilejitim. Se etonan w pa sonje ki dènyè fwa ou te vwayaje. Se vrèman etonan. Menm si m konnen w gen fanmi w k ap viv Etazini, Boca Raton, men w pa sonje ki dènyè fwa w te pati. Fanmi m pa, yo viv plizyè kote kounye a. Ah, yo eparpiye, timoun yo, yo nan inivèsite, jisteman. Gen timoun mwen ki nan inivèsite, jisteman. Ki pral fini nan dwa. Èske, èske ou toujou resevwa frè pou dezyèm rezidans la? Frè pou dezyèm rezidans, wi, yo bay li. Yo elimine, mwen pa resevwa ankò frè de, kòman yo rele, de fèt patwonal. Men ou konnen ou gen, ou gen yon kay Pòtoprens kanmenm? Wi. Ou pran frè a kanmenm? O! Depi yo bay frè dezyèm rezidans, li frè pou ke o nivo de Sena a, moun ki gen kay yo, yo itilize yo o nivo de rezidans yo. Ok. Men w gen yon kay Pòtoprens ki pou ou? Depi 1997. Wi. Men nanpèch ke ou pran lajan o dezyèm rezidans lan kanmenm. Se on frè ke chak senatè genyen e dispoze de li, swa pou l lwe yon kay, swa ke pou li lakay li, pou ke, paske kay yon senatè, ou resevwa ladan l, ok, ou resevwa de moun ladan l, e nou p ap resevwa de moun, ou resevwa de anbasadè ladan l. E si jodi a, ou gen yon frè pou rezidans ou, mwen panse ke se nòmal pou ke ou menm ou gen yon rezidans digne d'un sénateur. Mèsi anpil tout moun, lè a nou gentan rive e paske. M ap raple tou, e dènye bagay ke m t ap di w, nan, ou te li, ou li rapò m lan? Boukante lapawòl. Rapò de Petro Caribe a. M li kèk segman ladan l. Ok, m ta renmen w al li l pou wè tout antrepriz ke m endekse ladan l. Trè, trè, trè enpòtan. Kilè w ap bay kopi chèk 31 milyon an ke Fritz William Michel, yo rele l nèg kabrit lan, l ap tann? Mwen panse ke. E misye di lèt demisyon fèt deja. Depi w montre l chèk la, li demisyone. Lèt demisyon Fritz Fritz deja fèt paske l pa gen dechaj. Men m pral esplike w sou kesyon 31 milyon. Ou menm ki jounalis, èske w janm konnen ke Leta ap ba w fè yon sèvis epi l ba w tout chèk la? Jamè, li pa janm peye w kach. Enben, se pa tranch. Se pa tranch. Donk, n ap bay misye yon ansanm de chèk ki totalize 31 milyon. Ki totalize 31 milyon an. Kòrèk. Ok, byento w ap bay li. Ah, m fè demand lan deja. Mwen menm m pa pral di, se nan finans m fè demand lan. Epi l ap vin jwenn ou byento. Kòman l fè pa vin? J'ai déjà les numéros de chèque. Antouka, honnêtement, tu as été gentil aujourd'hui. Ok, depi lè w vin la w janti. Èske m pa toujou janti? M pa, honnêtement, je ne peux pas oser te considérer comme on ambulance, mais tu as été très gentil. Écoute. Bonne soirée, sénateur. Mwen menm, Mèsi anpil fò m di m toujou janti. Sa fè plezi. Nou te gen yon emisyon 2 zèdtan yon lè nan Signal. Ou sonje? Nou te gen plizyè emisyon. Lè sa w sonje, m di w poukisa w ban Gracia Delva pou moun ki gen nan Latibonit. Non, mwen te di w se pa, mwen te di w sa wi. Mwen di w le parti est démocratique wi. Guerrier. Misye di li pa t janm manm pati politik ou, mon frère. Ah ben bon, bon, petèt. Ou te achte yon bon Messi. Gade. E ou pa t sipoze fè n sa. Gade. Se ou menm ki bay Gracia Delva. Non, se serye. Guerrier. Guerrier, ou kwè ke lè on moun. On sena, on sena. Ou rale on Gracia Delva ou vin bay la. Guerrier. Epi jodi a men sa w ap fè. Guerrier, Gracia te depite deja wi. E m ap mete l nan chanm lan non. Kiyès? Gracia? Il était déjà député wi. Men être sénateur de la République, ou kwè n di se l'Assemblée des sages? Men il était déjà au Jan misye toujou di, misye di konsa ou te toujou panse ke li ta pral, li ta pral on tchoul, Ou ta pral fè sa w vle avè l, e lè w gade ou pa fè l, men bay Gracia di, e m ap di w li, sa m ap di w li depi nan Signal, m di w li. Guerrier, ou panse ke lè yon moun rete, ou travay lwa pou Gracia, ou fè l pwopoze lwa sou la kilti, ou ba la, se kankou yon tchoul? Si se kankou yon tchoul, m ta fè l pote lwa pa m yo pou mwen? Non monchè, gade Guerrier, mwen m ap di w yon bagay byen. Pati a te fè yon chwa, n ap nou diskite nan pati a. Misye di l pa t janm manm pati a. Non men, ou Guerrier, ou konnen lè w al enskri nan CEP, fò w bay fèy kote w manm pati a. Kòman l fè di l pa t manm lan? Guerrier, e pa tout bagay pou yon nèg ap di pou tande non. Mwen m konnen se gwo jounalis ou ye, felisitasyon. Bonne nuit Youri Latortue, à bientôt e mèsi anpil tout moun. Dezole piblik lan m pa al sou telefòn m pa gad kesyon nou yo paske li te enpòtan pou m te.